Tout moun, m kwè nou tande vwa a, ke bon, pou moun ki poko abitye a vwa a, non pa m se Sostène Etienne. Dèske n ap gade la, e yon bèl rivyè kote nasyon isi a ki se Repiblik Dominikèn, kote yo ankadre, yo ankadre tout rivyè sa yo pou yo fè sèvi yon lye touristik, yon lye kote yon moun ka fin fè yon jounen, yon detant kèlkonk, e yon lye kote yon moun ou kapab, e ou kapab santi ke w ap viv. Yo kreye de bagay kòmsi pou atire moun, kòmsi la nou kapab wè sa ke kòmsi yon stil de ba li ye, kòmsi moun nan gen dwa chita ak moun nan, li gen dwa fè yon ti pale, gen sovtaj la, yo kapab lwe li. Se tout sa yo kreye. E li sèvi kòm yon anplwa, kòmsi pou moun ki pa, kòmsi pou moun ki pa gen yon bon anplwa. Yo gen lòt bagay toujou, kòmsi nou kapab wè ke ki sèvi, k ap sèvi moun yo tou. Kèlkonk, se imaj sa yo, se bagay sa yo nou manke an Ayiti. Se imaj sa yo nou manke kòmsi an Ayiti ki koz ke anpil nan nou, nou nan chomaj. Paske moun ki te kreye sa, li p ap viv ankò. Oubyen petèt li mouri. Gen lòt lye touristik ankò yo kreye, men moun sa yo mouri. Men pa fòseman nou pa gade nan pwòp tèt nou, di konsa, si nou pa viv lè n mouri, sa pa, sa e pou lèzengra l ap rete. Se sa k ap kraze nou, ki koz ke anpil de fwa, kòmsi nou vini, nou pa ba ofri peyi a anyen. Paske nou toujou ap panse ke nan sèlman lè nou vivan. Antanke moun ki fè, ki kreye lye sa a, kòmsi se pa li k kreye rivyè a non, men avèk rivyè a li kreye yon lye ke tout moun kapab divèti yo. La yo kreye yon bèl kamyon. Ou wè sa se yon kanntè li ye, yo byen travay li. Ou konprann? Kòmsi touris la gen dwa vini, touris la moute ladan l, y ale, y al pwomne, moute touris la, yon pakèt lye k ap atire touris la e k ap koz ke kòb antre nan peyi a san nou pa bezwen mande yon moun anyen. E nou gen yon pakèt Ayisyen k ap travay nan lye touristik yo. Nou gen anpil, anpil Ayisyen, paske nou konnen Ayisyen se yon nasyon ki vrèman entèlijan, ki konn plizyè lang. Nou gen anpil Ayisyen k ap travay nan lye sa yo, k ap fè kòb nan lye sa yo. Anpil Ayisyen ki gen paspò k ap travay nan lye sa yo. Ou konprann? E menm jan tou, nou menm nou kapab fè plis paske nou pa, nou gen plis entèlijans, men malerezman ke nou kite rankin avèk ògèy fè nou kòmsi nou vin parèt kòm moun ki pi sòt nan mond lan, antanke nou se moun ki pi entèlijan. M montre nou lye sa e m gen pou m montre nou toujou anpil bagay toujou, byento, ret branche, abòne chanèl la, like chanèl la, e toutan l ap grandi, l ap pi bon pou nou, paske se pa sèlman la m ap montre nou, m gen pou m montre nou anpil anpil bagay toujou. Pou moun ki pa t ko konn Repiblik Dominikèn, yo gen dwa panse ke Dominikèn kòmsi la e konsa l.